Èske w te konnen fason w kuizine se youn nan bagay ki atire mari w lakay ou? Ki atire yon pitit ou, ki atire yon zanmi vin manje lakay ou? Ebyen mes amours, jodi a mwen vin avèk yon resèt pou nou ki trè bon, ki pa lòt ke sòs darachid. Donk nou pral wè kòman ke m prepare l. Ebyen rale ti chèz nou, donk nou pral prepare li ansanm. Ala bon sa bon, santi bon, wow! Ok la mwen bezwen 250 gram blan de poulè, men ou kapab itilize nenpòt kalite vyann ou bezwen, ou genyen. Swa vyann bèf, vyann kochon, vyann poul, oubyen nenpòt lòt pati nan poul la, ou kapab itilize l. La mwen dekoupe blan de poulè m nan an ti mòso. Aprè m fin dekoupe l, kisa m pral fè kounye a? M pral pase nan metòd asezonman. Kisa m fè la? Mwen mete li nan yon resipyan. Mwen mete la, mwen mete epis blende ladan l, m ap byen melanje l. Aprè m fin mete epis blende, mes amours, kisa ke mwen fè? La mwen mete poud jenjanm. Paprika. Mwen ap prije, la mwen mete, kòman yo rele sa? Moutad. Mwen mete moutad ladan epi mwen prije sitwon. Ok mes amours, mwen prije sitwon an sou li. Donk kounye an m ap byen melanje yo ansanm pou ke epis mwen yo kapab rantre nan nannan vyann mwen an. Ok. Donk ou menm sa pral depan de jan ou menm ou asezone vyann oubyen lòt fason ou prepare l ou ka fè l. La mwen mete yon ti sòs anglèz ladan l. M ap kontinye brase l. Mwen ajoute sèl. Pa mete twòp sèl pou l pa sale silvouplè. La mwen ajoute yon ti sasonn. Epi m ap byen brase l, byen brase l pou m kapab pase ansanm avèk swit resèt mwen. Si ou menm lè w ap asezone vyann ou mete lòt bagay ladan l, ou ka toujou asezone l jan ke ou menm ou konn asezone l paske chak moun itilize yon metòd, yon mwayen pou yo asezone vyann yo, ok. La mwen pral mete piman. Mete piman ladan l, sa se pa piman pike jan ke m toujou di nou an. Donk mwen toujou renmen mete l bouyi ladan l paske mwen renmen sant li. Ok, mwen toujou renmen mete l bouyi nan manje. Ban m lòt linj plat la. Aprè m fin mete piman, kisa m pral fè? M pral ajoute yon ti pèsi ladan l. Epi kounye an mwen prale ale mete li bouyi. M ap vide l nan yon chodyè. Epi dèke m fin vide l nan chodyè, kounye an mwen pral pase dlo nan resipyan ki te gen vyann nan pou m kapab pran ma epis yo paske m pa ka kite l pèdi. Ok? Paske se ladann mwen te asezone l tout ma epis yo, yo rete nan bòl lan. Ebyen kounye an, mwen ap vide dlo ladann pou m kapab pase l epi pou m vide l nan, pou m vide dlo sa nan chodyè a. Sa mwen genyen l se yon, m pa raple m non li non. M kwè, m pa konn si genyen l Ayiti tou. Sa ki sa l ye? Se yon ti, kòman m te ka rele l? Pou w mete ten, m pa renmen lè grenn, lè ten an degrennen nan manje a. Sa ou mete ten an ladan l epi ou mete l chita nan chodyè a, li bouyi, li pran gou ten an, men li pa, ten an mèt degrennen, li p ap tonbe nan manje a. Donk, li vrèman enpòtan, nou kapab achte l, si w gen l nan zòn kote w ye, ou kapab achte l pou itilize l. Ok, jan m te di nou an, mwen pase dlo nan resipyan m nan, epi kounye a ki sa m fè? Mwen vide l nan chodyè a, epi mwen pral al mete chodyè m nan nan dife pou l kapab bouyi, ok. M ap ajoute yon ti pwavon, epi mwen pral mete li bouyi. Ok, pandan moman ke mwen mete li bouyi, mes amours, kounye a kisa mwen pral fè? Mwen pran yon lòt bòl, ebyen la mwen ajoute manba. Donk si ou menm ou pa genyen manba tou prepare, ou ka pran pistach la, epi ou blende l. Ou blende pistach la, apre w fin blende pistach la, ou vide dlo cho ladan. Epi la, mes amours, dlo nou wè m mete la, se dlo tyèd li ye. Fòk dlo a byen, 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 byen tyèd. Fòk li byen tyèd pou kapab, pou l ka delye manba. Epi, mwen fin delye l la, men kisa m pral fè, mwen pral mete l nan dife. Mwen pran yon lòt chodyè, mes amours, mwen ajoute yon grenn zonyon ladan l, mwen koupe zonyon an an de. Epi, mwen ajoute yon tomat, mwen koupe tomat la an 4 mòso. Epi, apre m fin mete tomat la, kounye an, mwen ajoute piman. Epi, kounye an, kisa m pral fè? Mwen pral vide, mwen pral vide l ladan l, manba m te delye a, mwen vide l ladan l. Epi, pou m al fè sòs la. Kounye an mwen mete l nan dife. Mes amours, lè nou mete l nan dife, fòk nou asire nou ke nou pre l. Pa mete l sou yon gwo dife pou n nèk kouvri l, nou kite l bouyi. Sinon, ou riske pèdi resèt lan paske lè ke li ap bouyi, li pral kòmanse vin près. E dè ke l vin près, mes amours, si nou ap gade la, nou wè li chanje faz. Li kòmanse près e lè l près, li pral kole nan bouda chodyè a. E dè ke l kole nan bouda chodyè a, kisa k pral pase? Li pral boule, ok? L ap boule. Donk, ebyen, n ap gade, n ap wè l ap pran ekstansyon, li kòmanse vin près la. Tankou si ou menm wè pa w la, lè w ap fè l, wè li bay anpil grès, li pa yon pwoblèm. Se paske mwen menm, sa ke mwen genyen an, se yon integral li ye. Integral la, se yon sòt de bagay isi an ki pa gen anpil grès ladan l, se plis moun k ap fè dayèt ki itilize l, ok? Kounye an, mwen retire ni tomat, ni zonyon, ni m te met bouyi ladan tomat lan, mwen mikse l, ok? Mwen blende l, epi lè m fin blende l, mwen koule l, epi kounye an mwen vide l nan sòs mwen ak nan dife a, ok? Nou wè, m ap byen melanje l, epi kounye an kisa m ap fè? M ap pran yon ti pat tomat, mwen delye pat tomat lan, epi avèk dlo tyèd, epi dè ke m fin delye l, m ap vide l ladan l, ok? Ti nounous Widoo, dè ke m vide l, m ap byen melanje l. M pa bezwen di nou kòman sant lan ap monte, ti nounous Widoo. Lè ke mwen fin byen melanje l, kounye an, mes amours, kisa m pral fè? Mwen pral pran dlo vyann mwen an. Dlo vyann mwen an ki gentan fin kwit lan. Epi m ap pran l, men m p ap nèk vide dlo vyann nan konsa, kisa m fè? Mwen ap koule l nan yon paswa pou evite lay lan, lòt sa mwen te mete ki degrene, pou evite ke yo pa genyen ale, pou kras yo pa ale nan sòs mwen an. Kounye an, dè ke m fin mete l, mwen toujou ap byen melanje l. Kounye an, kisa m pral fè, ti nounous Widoo yo? Mwen pral ajoute vyann nan sòs la, ok? Mwen pral ajoute vyann mwen an nan sòs lan. Dè ke mwen fin ajoute vyann nan, ti nounous Widoo yo, ebyen, mwen pral gade èske tout bagay ok ladan. Si pa egzanp, pa w la, ou wè l manke sèl, w ap ajoute sèl, si w wè l manke yon lòt bagay, w ap ajoute l ladan. Ok, ti nounous mwen yo? Ebyen, mes amours, donk mwen mete piman ki t ap bouyi an, mwen retire l, mwen mete l ladan, paske ou pa pral kite l vrèman pou l fè anpil bouyi ankò, ok? Donk mwen jis ajoute yo ladan, epi mwen ap goute l. Lefè ke mwen wè l manke yon ti bagay, ebyen, mes amours, kisa m ap fè? M ap ajoute yon ti bagay nan sòs mwen an. Se kisa li? Mwen goute l la. Mwen wè li manke yon ti sèl, ebyen, m ap ajoute yon ti sèl ladan. Mwen ajoute yon ti sèl. Ou gen dwa nèk sèlman ajoute, li depan de ou menm de sa ou wè l manke, ok? Mwen ajoute yon ti sèl ladan, epi la, mwen ajoute yon ti sasonn ladan, epi m ap byen melanje l, byen brase l. Ebyen, mes amours, w ap nèk fon ti kite l paske w mete sèl la avèk sasonn, w ap fon ti kite l, yon ti bouyi tou piti. Yon ti bouyi tou piti, epi pronto, sòs mwen an li menm, li gentan prè. Si ou menm ou vle met zonyon ladan, todo bien, ou kapab fè l. Ebyen, ti nounous Widoo yo, men rezilta manje m nan, ok? Sa se rezilta resèt mwen an, sa se sòs lan. Mwen fè yon ti diri blan, epi sa se yon fòm mwen ba li. Mwen gen yon fòm ki tou won pou sa. Donk ou nèk mete diri a, ou mete l chita anndan asyèt la, epi ou met diri a ladan, w ap plati l avèk kiyè lan, epi l ap vin ba ou fòm lan egzakteman. Fòm ou vle a. Si se kè ou genyen, ou mete l ladan, l ap vin bay fòm kè a. La mwen rache yon ti tomat, mwen mete l bò diri m nan, epi sòs darachid mwen an, an penpan. Mes amours, m pa prefere nou al fè l. Paske si m di nou kòman l bon, n ap di lefè ke se men menm ki fè l, m ap toujou di l bon. Men si se nou menm k al fè eksperyans lan pou nou wè kòman l bon, n ap di wow, Widoo te di l bon, ebyen l bon vre. Ebyen, mes amours, li genyen anpil pwoteyin ladan l sòs sa, li vrèman bon pou kò a, li vrèman bon timoun pou kò nou. Donk m garanti w ou mèt al fè l, w ap wè w ap jwenn rezilta. Se pa sèlman ou manje l pou gou oubyen tou pou l kapab plen vant ou. Men, lè w fin fè sòs sa ou manje l, swa avèk bannann, swa avèk yon viv kèlkonk may moulen, avèk yon nenpòt sa w manje la, lè w fin manje l, w ap santi ou manje yon bagay e w ap santi ke ou pa menm jan ankò. E si w ta wè w wè swe kòmanse vide sou ou, ou pa bezwen enkyete w. Ebyen se sòs la k ap fè travay li. Ebyen ti nounous Widoo yo, donk nou wè tout sakrifis ke Widoo toujou fè pou l kapab pote videyo pou nou, ebyen nou menm kisa pou nou fè, se sèlman pataje videyo an, pataje l, pataje l, pataje l, mande yon zanmi, yon fanmi pou l kapab abòne ansanm avèk chanèl sa, swa sou YouTube oubyen sou Facebook, mes amours, ebyen m garanti w ou p ap regrèt menm yon segond. La m ajoute yon ti sòs pwa, donk sòs pwa m nan sòs pwa Miami, donk m ajoute yon ti sòs pwa ladan l mes amours pou m kapab degiste l, wow! Humm m prefere pa di way ankò. Ebyen kisa nap tann? Pase al pataje videyo a. Pataje l ansanm avèk zanmi w, fanmi w, avèk tout pran link lan pataje l sou kontak ou epi baw. Pa bliye ke Widoo rinmin nou anpil mes amours. A la prochèn pou yon lòt videyo. Menm jan ke Widoo renmen nou an, m sur ke nou renmen Widoo tou. Al pataje l. Epi kòmante di nan ki vil ou tap gade videyo sa. Ciao pou yon lòt videyo. Mwah!